Kòman nou ye? Mwen salye nou. Non pa m se Mackenson. Mwen la pou m pataje yon eksperyans avèk nou. Avan tranbleman de tè, li t ap ekstrèmeman difisil pou n te rankontre dè Ayisyen k ap viv o Brezil. Mwen pa di ke li pa t egziste. Men apati de 2011, 2012, etan done ke nou konnen gouvèneman brezilyen an, aprè tranbleman de tè a, te pèmèt ke Ayisyen soti Ayiti vin viv o Brezil. Depi m te piti, mwen te toujou renmen le Brezil paske mwen se fan oubyen mwen renmen foutbòl anpil. Etan done ke nou konnen Brezil, kisa l reprezante nan mond foutbòl la. Aprè plizyè ane ke mwen genyen mwen t ap viv nan peyi Kanada, e Brezil mwen te toujou di yon jou, menm pou yon sèl fwa, fò m vin vizite peyi sa. Aprè plizyè vizit mwen isi o Brezil, mwen wè ke se yon peyi ke yon moun kapab viv plizoumwen san strès e yon peyi tou k ap pèmèt ou rapwoche de vi ke ou te kapab genyen Ayiti. Mwen gen 10 mwa depi mwen demenaje di Kanada pou m vin enstale m isit o Brezil. Mwen vle pataje eksperyans sa avèk nou. Etan done ke mwen konnen gen anpil Ayisyen, ke se swa Ayisyen k ap viv ann Ayiti, ou Ayisyen k ap viv o Kanada, Etazini, Repiblik Dominikèn, an Frans, gen anpil Ayisyen vrèman ki kòmanse enstale isit o Brezil. Mwen menm, mwen soti Kanada pou m vini viv isit o Brezil, mwen vle pataje pakou sa avèk nou. Mwen vle pataje pwosesis ke m te antreprann pou m te kapab vin isit. Mwen vle pataje enstalasyon m, entegrasyon m isit o Brezil avèk nou. Se pou sela, e pral kòmanse gen yon seri de videyo ki pral esplike nou pakou mwen. Si yon moun, pa egzanp, ki te Etazini ou Kanada, ta vle vini isit o Brezil, lè sa, m panse ke videyo sa yo, enfòmasyon ke m pral bay atravè de videyo sa yo, pral kapab ede moun sa yo. Fè ke depi kounye a, kòmanse abòne avèk paj mwen an. Sèt fwa si, mwen deside grandi paj sa a, e m panse ke sa m pral pataje yo pral ekstrèmeman itil nou. Mwen renmen nou anpil, a la pwochèn. Tchaw, tchaw.